Yo, it's Candy! An chè e an os, jan nou wè an guys, se Mister Passes Candy. Donk e videyo sa pap twò long, ou pa bezwen pase sou li, so rete sou li. Donk nou fè videyo sa li senp e premyèman pou mande ekskiz avèk tout fanmi Scandy, tout fanmi pa m, tout pwòch mwen yo, e moun k ap rele, k ap ekri nou, e nou menm fanatik yo. Nou vle mande nou ekskiz paske m konnen gen anpil nan nou desi de nou. Men nou pa bezwen desi paske sa nou wè sou rezo a, menm jan nou wè l sou rezo a, se konsa nou menm nou wè l sou rezo an tou. Donk yè nou te nan photoshoot, nou te fè jounen an fè photoshoot yè. Nou pa t disponib nan telefòn. Donk lè mwen monte sou rezo a, li te ka nan, m pa sonje ki lè li te ye, li te ka nan lè 4 è yo, 4, 5 è yo, lè m eseye monte, e m gade m wè sa m wè sou rezo a, jan moun yo ap sal Scandy, jan moun yo ap pale dwòl de seri de kòmantè, e ou konprann, menm si nou ka panse nenpòt bagay ka pase senp, li p ap osi senp, mete n nan plas atis yo. Pafwa yon grenn kòmantè ka detwi yon atis, nou konprann? Li ka detwi karyè yon atis. Donk lè nou wè de seri de bagay, sa vrèman, vrèman, vrèman fè nou mal. E sa k fè n ap wè m te mete yon story ti kè brize epi ponyèt la vle di rezistans. M ap eseye fè rezistans. M ap eseye fè rezistans pou m pa di anyen paske sa k gentan fèt la, sa k fèt la, li gentan fèt ke m pa ka korije, m pa ka parèt nenpòt jan paske m poko konn rasin sa k fèt la, m poko konn kiyès ki fè l e pou ki rezon moun nan fè l. Paske nou menm, nou deja konnen Mister Passes Candy pa t janm te konn fè buzz, nou pa t janm te renmen fè buzz, nou pa t janm te konn fè buzz ni lè n ap soti videyo, ni pou n fè pale de nou. Donk pa gen ankenn enterè pou n te fè buzz. Deja lè n sòti yon pwojè, medya yo toujou akonpanye nou. Se youn nan rezon ki fè m pa ka di anyen dwòl de medya yo, medya yo toujou akonpanye nou nan tout sa n ap fè, nan tout sa nou lage. Nou menm fanatik yo, nou toujou dèyè l, nou toujou pouse l. E sa k fè pwojè nou toujou fè plizyè milyon views. Donk pa gen ankenn enterè pou n pral sòti yon videyo pou n ta nan fè buzz. Nou konprann? Bon, avan, ban m mete yon bemòl. Mwen te poste yon emoji sou Instagram mwen. Yon emoji ke mwen avèk, bon, pa mwen menm non, yon emoji ansent. Yeah. Yon fanm ansent, wè. Mwen te poste l sou paj mwen. But, mwen te poste emoji a nan bi next pwojè ke Mister Passes Candy gen pou soti. So, m te poste emoji a paske yon semèn apre, nou t ap genyen pou nou anonse mizik, videyo ki gen pou soti a. Ki gen pou soti. Men, yè m efase emoji a, yè lè m moute sou rezo a, m wè sa k ap pase, m efase emoji a. M efase l, e pa paske m konnen kòmsi moun pa wè l non, m poste l lontan, li gen kèk jou ki depi m poste l, but m efase l, paske m tèlman sezi sa k ap fèt la, m efase l paske anpil moun panse se Mister Passes Candy ki ap fè buzz la. Ou konprann? Yeah, non, non. E li vin parèt, kòmsi li vin parèt se vre paske m te gentan poste yon emoji kote ke yon fanm ansent.